se yon seramik ke m kòmanse depi atè. Sa vle di, li gen konbyen koulè la? Gade pou n wè. Konbyen koulè seramik? Sa se, li soti atè a, li rive jis anlè. Medam e mesye. Sa vle di, lè w aprann yon konstriksyon, lè w aprann poze seramik, sa bèl. Konsa tou, ou kapab fè anpil mwayen. Ou kapab fè anpil mwayen. Ou kapab fè anpil lajan. Ok? Se sa ke mwen vle di nou. Aprann yon pwofesyon demen si Dye ve ki kapab itil nou, medam e mesye. Se toujou atis pa w la. Pè Zòzòt. Non sèlman li rete l ap fè fim, l ap fè moun plèzi, li menm tou l ap fè plèzi avèk tèt pa l tou. Medam e mesye. Sa se yon klòs. Gade, sa se yon klòs. Mwen fenk fè la. Sa vle di, osito ke moun nan y ap benyen nan douch lan, medam e mesye, ou oblije fè klòs lan pou dlo an pa sòti kote inodò lan ye a. Medam e mesye, se konsa. Se Pè Zòzòt ki antre lakay ou. L ap montre w tout demonstrasyon seramik la. E sa bèl. N ava eskize mwen, kòm etan done m pa t gen tan e kòmanse lè mwen t ap prepare tadjèl la, m pa t gen tan fè nou wè kòman preparasyon an ye. Ok, medam e mesye, se konsa. Pè Zòzòt genyen pou l pote plis enfo pou nou. Gad yon seramik, medam e mesye. Sa son beny ki te fèt deja, men nou kraze l vi avèk li pat ni vèl ok, li te gen li pat ekè tou, men pè zòzòt fè l ekè ok medam e mesye ok se pè zòzòt ki te antre lakay ou mèsi orevwa pandan se tan map di orevwa abòne tou ok abòne abòne a chanèl dakò medam e mesye babay.